Salut salut zanmi m yo kòman nou ye? Map di nou byenveni avèk chanèl mwen an pou yon nouvo videyo pou moun ki pa konnen non pam se Chelsea. Sa se ti tèt videyo map montre nou bèl ti travay ke m konn poste sou chanèl la ok zanmi m yo. Mwen espere ke nou anfòm videyo jodi a se yon ti makiyaj m pral fè ansanm avèk nou. Ann ale pou videyo a ou menm ki poko enskri map mande w pou fè sa tanpri kounya la zanmi m yo. Ooh m leve maten an. Pral chanje vizaj. Ok zanmi m yo sa se kreyon ke m pral itilize pou m fè sousi m ki se yon kreyon mawon ke m pral trase sousi a. Mwen pral plenche sousi a. Nou kapab wè sa ke m ap fè a. Se pa difisil, tout moun ka fè l. Mwen te poste yon videyo deja pou m montre kijan pou nou fè l, pou m te poste pou m montre kijan pou nou fè sousi nou, apranti yo. La m gentan fin fè yo, sa se kote ke m pase korektivo. M pase koulè pi fonse a anwo, koulè pi klè lan anba. Sa se kote ke m ap esiye l pou m netwaye l. Sa se kote ke m pase yon korektivo ki pi klè sou do zye m. Poukisa? Pou l ka pigmante koulè ke m pral mete a. Sa vle di m fè pati sa, pati palpèb la a pi klè. Sa se yon fa ke m pral itilize. Mwen pase yon fa wouj sou do zye m. Mwen pral fè lòt zye a ansanm avè nou. Mwen pral fè lòt do zye a ansanm avè nou. Mwen kapab wè ke m ap bat li avèk dwèt mwen. Mwen pase fa a, m ap bat li avèk dwèt mwen. Epi apre sa, mwen pral pase yon sonbla. Mwen pral pase yon sonbla sou li, yon sonbla jòn. Prèske jòn, jòn abriko, koulè lan. Nou kapab wè ke m ap espoume l, m ap espoume l, m ap pase l, m ap pase l, kòmsi fè yon se ansanm avè l. M ap pase l, m ap pase l yon fason pou l ka vin melanje avèk premye koulè m te mete a. La mwen pral pase yon koulè wouj, yon sonbla wouj, prèske a kout menm koulè avèk fa ke m sot pase a. Ok zanmi m yo, m ap pase l pou l ka pigmante, pigmante. Mwen pa t bezwen l twò fonse, mwen te jis fè l konsa. La se kote ke m pral fè delinyadò l, mwen pral fè yon delinyadò l, delinye, delinye, delinye. Mwen gen pou m fè yon videyo espesyalman pou m montre kijan pou nou fè l, pou nou sèlman fè sa sèlman. Se pa difisil, avèk pasyans, antrene, antrene, yon lè n ap ka fè l byen fasil. Nou wè m rale yon premye liy, apre sa m rale l pa anndan. Sa se kote m ap fè ti pwent lan. M ap fè ti pwent lan parèt fen. Sa se kote ke m ap pase kòl pou m al mete fo plim zye mwen. Nou pral wè ke m ap pran miwa, m ap mete miwa a pa anba. Paske lè w ap mete fo plim zye, ou pa sipoze gade anlè, ou sipoze gade pa anba. Yon fason pou ka jwenn ling plim zye natirèl ou an byen. Pou ka jwenn ling nan byen, gade pa anba pou fasilite. A se kote m ap peze l, m ap peze yo, m peze e sousi pa m avèk sousi ke m, avèk, ay, pa sousi m t ap di non timoun. Kote m ap peze plim zye pa m avèk lòt plim zye a, m pase maskara. Epi kounye a mwen pral netwaye vizaj mwen avèk dlo sa, avèk yon koton. Na eskize m pou erè lan timoun, nan pale sa konn fèt ok. Sa se kote m ap netwaye vizaj mwen, m ap netwaye l. Nou kapab wè ke m ap netwaye l, vizaj mwen te sal. Li vrèman bon anvan ou fè makiyaj pou netwaye vizaj ou. Sa se kote m pase krèm idratant. Sa se kote ke m ap pase primer. Ou sipoze pase bagay sa yo pou makiyaj ou ka dire plis tan. Ou idrate po w anvan, apre sa w pase primer. Lè w fin pase, chak pwodui ke w fin pase nan vizaj ou, kite l fè yon ti tan pou l sèk. Sa se kote ke m ap pase baz lan. Mwen te fè yon videyo montre nou kijan pou nou fè sa deja, pou nou prepare vizaj nou anvan makiyaj. Ok zanmi m yo. Mwen kounye a m ap pase eponj. Mwen fin pase l avèk yon pensè, epi tou kounye a m ap bat li avèk eponj. Eponj lan, lè w ap pase eponj lan, se pa esiye w esiye vizaj ou avè l non, si w esiye vizaj ou, w ap etire tout pwodui ke w sot mete anba yo. Tout pwodui ke w sot konstwi anba yo, se bat ou bat eponj lan sou li, ou bat eponj lan sou baz la. Mwen espere ke nou konprann tout mouvman ke m ap fè yo. Ok zanmi m yo, e si nou gen yon difikilte, kèk bagay ke nou pa fin twò konprann, na di m, na kòmante. pou m ka eksplike nou li pi byen. Sa se kote m pase yon correctivo ki pi klè. Nan pati sa yo sipoze pi klè nan makiyaj la. M pase anba zye m, anba babin mwen. Epi m pral pase yon koulè baz ki pi fonse. M ap pase nan kwen nen m, m ap pase nan pati sa a, nan pati bò machwè m, yon fason pou afine vizaj mwen. Sa se kote ke m pase poud, poud sa k rele poud banana. Sa se kote m ap fè menm sa m te fè sou do zye m nan, m fè l anba zye m tou, pou makiyaj mwen an ka parèt pi bèl. E m pase yon ti kreyon nwa pou fè anba zye m nwa, nou konprann. Li vrèman enpòtan, medam, lè nou ka fè yon ti makiyaj, menm si e pa bezwen gwo, nou fè yon ti makiyaj senp. Sa se kote ke m ap pase maskara nan plim zye anba yo. Nou wè kòman yo alonje. Nou wè lè m pase maskara kòman yo vin ye. Sa se kote m met yon ti koulè klere nan kwen zye m, m renmen fè sa. Men pa obligasyon pou fè sa si w renmen l, ok zanmi m yo. Sa se kote ke m ap retire poud la. Nou wè tout bagay ke m fè pandan m met poud la, sipoze kite poud la fè yon bon ti tan. Mwen fin retire poud la, kounye a m ap pase yon poud ki pi fonse nan pati ke kote m te mete baz pi fonse a. Ok zanmi m yo. Sa se kote m ap pase yon koulè, yon ti koulè wouj, tankou blush. Epi mwen pase yon iluminador, yon ti klere bò vizaj mwen, mwen mete l sou do nen m tou. Sa se kote ke m ap fè bouch mwen, fè ti bouch mwen pwenti. Se byen fasil, byen fasil timoun, byen fasil. Sa se spray ke m pral itilize. Spray sa li vrèman enpòtan pou mete l nan makiyaj ou. Li fè makiyaj ou dire plis tan, li fè makiyaj ou bèl, epi li retire tout aksè po ki te nan vizaj ou yo. Ok zanmi m yo, kounye a nou, mezanmi, tèt mwen rèd, vizaj mwen bèl, tèt mwen tankou moun fou. Li pa bon konsa. Men li, men li, lè w fin fè makiyaj ou tou chanje cheve w tou, se bagay malè nèt. Epi pa bliye, pou moun ki pa konnen, perik sa se mwen menm ki fè l. Se mwen menm ki fè l. Si w ta bezwen gen youn tou konsa, fè m konnen, m ap fè l pou ou. Ou menm ki poko enskri nan chanèl la, enskri, fè sa tanpri, tanpri zanmi m yo. Ok, si nou renmen videyo a, kòmante, like, pataje. Tchaw, tchaw, tchaw zanmi m yo, n a rewè ankò nan yon lòt videyo. Pòte nou byen zanmi m yo, ok.